Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo mete de zanj kanpe sou kote m. M byen kontan se de zanj, se pa de disip. Paske si se te de disip, m te ka pran mason ofrand la, m bay youn nan disip yo kenbe yo sove avè l. Se pa tout tan se nan televizyon pou m ap wè y ap kouwone wa. Gen bagay. Ah, ouvè je nou. Gen bagay nan tele nou konn wè l, nou wè l lakay nou la jodi a. Gen yon bagay m konn wè yo fè pou wa yo. Yo konn pot kòb bay wa. Eske nou wè koze mesye? Jou m jwenn yon kretyen, m tande w bese tèt ou devan zam, m pran kat ou ak zam nan. M ta tande yon kretyen nan yon kamyonèt, kretyen pa m, M tande bandi antre nan kamyon li fouye tout moun fouye w li pran w li pran w ou men w tou mele li pran lajan w ou tou mele m ap pran kat ou w ap sanksyone e kòb la m ka fè w favè m fè w remèt li. Ti John, fèmen bagay sa, ti bagay sa nan figi m. Pa di sa. Afè m tande y ap preche levanjil fanm pa met pantalon an sa yon manti wi. Pa gen bagay sa vre non. Kesyon fanm pa met pantalon an. Fanm pa abiye ak abi gason. E sa bib la di pa pantalon yo di fanm pa mete non. Wi ahh. Prezidan jenès la, ou gen otorite sou tout moun ki jèn anndan legliz la. Depi m wè yon jèn fi legliz la avèk fo cheve nan tèt li m ap sanksyone prezidan jenès la. Pou evite kanpe nan lari, si gon jèn fi legliz la ki gen mennaj, di sa nan direksyon legliz la pou lè yo wè w pale ak yon moun pou tout moun ka konn kiyès ki mennaj ou. Ay blag m bay griyen dan nou. Wè kou m di sa la e ri y ap ri m. Kòmsi sa m ap di pawòl tafya e sou m sou. E si nou n ap kontinye menm jan an, chak lè m wè n kanpe ap pale yon gason lari m bokse. Gwo koze m gen isi wi. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye.